Sa w di mwen menm. Hein? Je m'en fous. M gen nenpòt 50 cheve lakay mwen. M panse m ka gen pwoblèm cheve. Vini avèk chak grenn nouvèl abòne ou menm ki te la deja mèsi pa bliye ke show sa se Etienne My show moun kap sipòte show sa se Zo Auguste epi Team Stars Production ebyen madam mesye jodi nou pote yon ti tèt zen pou ou yon trè bèl video madam mesye gade non ret fokis Pa ale sou paj la, banm ba nou wè yon ti ekstrè sou video ke nou pral pale jodi a. Pa bliye ke objektif nou se ba nou wè tout ti tèt zen ki sou entènèt la. Madam, mesye, ann swiv ti tèt video sa na konprann sa ke m pral pale. Jan nou wè kè m kontan la, nou ka fè remak lan ke mwen pèdi Samsung Ultra S 22 mwen an. Se sou iPhone nan m ap repoze m kounya. Men, se pa yon gwo pwoblèm because nou ka toujou achte youn 1400 konbyen dola. Vu ke m ta achte Galaxy Ultra S 22 a 1300 dola ameriken, m ka achte yon lòt 1400 konbyen dola. Men sa fè mal! Sa fè bokou mal! Paske kòm sa te ka achte yon lòt bagay, li te ka regle yon lòt bagay, men sa fè mal! M pèdi Galaxy m nan, m oblije pran ti iPhone nan m te depoze a. M te kite iPhone nan la, m te kite iPhone nan pou kòmsi. Madam, mesye, nou fin gade ti tèt video yo, sa endinye anpil JS apre deklarasyon e Jenny Queen. E Jenny Queen son moun ki pa janm fè foulay, e Jenny Queen son moun ki pa konn nan fè bòz, e Jenny Queen son moun ki trè sevè. Se vre ke nou gen dwa wè Jenny Queen ap vibe, men sa pa enpeche ke tristès gen dwa anndan kè li o pwofon, ke malgre nou pa konnen, sa gen dwa se sa petèt ki fè l ap defoule l osi. E sa mwen m kapab di, se vre ke li pèdi yon telefòn ki vann 1300 dola ameriken, li ka achte yon lòt ankò. Men sa ki pwoblèm nan, se done ki petèt li te gen dwa genyen ki telefòn, ki sou telefòn li, epi ki parèt trè nwizib, jodi an li gen dwa pa ka jwenn jan de done sa yo ankò. Se vre ke nou gen dwa wè Jenny Queen ap vibe nan vibe lan. E gen moun ki dwa poze kesyon, èske l pèdi, èske l pa pèdi? E wi, Jenny Queen pèdi telefòn nan. E rezon k fè m di Jenny Queen pèdi l, Jenny Queen pa yon moun ki renmen fè foulay. Se pa yon moun ki renmen bay manti. Sa vle di ke wi l pèdi l. Madam, mesye, lè w ap gade ke ti tèt pòs sa e Fednaelle fè, m twouve nan ti tèt pòs sa, son ti pòs ki parèt trè kokorat e yon ti pòs kote ke aktris lan li menm ta sanble genlè gen sèl tan pou YouTube li. Paske lè ou son atis, m panse ke w ap fè anpil efò. Si gen de moun k ap pale de ou, kit byen, kit mal, fòk moun nan pale de ou paske ou son pèsonaj piblik. Men lè w moute sou Instagram ou fè yon pòs konsa, sa moutre ke ou son moun ki pa janm p ap swiv YouTube. Malgre 1000 moun ap pale sou ou sou YouTube la, sa pa pwoblèm. Paske ou son atis, Fednaelle, ou son atis, moun pale de ou byen, moun pale de ou mal, kanmenm, non w toujou ap fè it. Men lè w kanpe sou Instagram ou fè yon pòs konsa, sa a li parèt trè kokorat Fednaelle. Paske tan w pa ta sipoze pou YouTube, ou ta dwe gen moun k ap jere platfòm sa pou ou. E jan ke nou m ap di l, jan ke swa YouTube ba nou kòb, swa YouTube ba nou kèlkeswa sa l ye a. E lè m ap gade pou m wè nan ti tèt pòs sa kote ke yon lòt bagay ou di, m panse ke si jodi an sa w ka ye a, se YouTube ki ka, se YouTube ki fè w li. Paske se YouTube e avan ki te konn ba w manje, se YouTube ki te konn ba w brè Fednaelle. Jodi a kanpe sou YouTube, kanpe sou IG, fè yon pòs konsa epi pou w ap di konsa, moun k ap fè videyo YouTube yo, so chache yon lòt travay pou yo fè. M panse ke premye sa l ta dwe ye, se ou menm ki ta dwe chache yon lòt travay pou fè tou, Fed. Paske ou menm osi, jodi an, si w ka Fednaelle jodi a, kèlkeswa sa w ye an, se YouTube ki fè w li jodi a. Kanpe sou YouTube, kanpe sou Instagram, so ap di moun fè chache lòt travay, moun k ap pale de ou, e bagay. Moun pa ka pale byen de ou sèlman. Fòk ou jwenn kritik. Si ou pa jwenn kritik, kòman w ap fè avanse? Ok, si w pa jwenn kritik, kòman w ap fè avanse? Jodi a, yon moun pa ka pran yon telefòn, yon moun pa ka pran swa yon laptop, kèlkeswa sa l ye a, pou l vin ap pale byen de Fednaelle sèlman. W ap toujou jwenn sa. Ou konprann? E m twouve ke sa se yon pòs ki trè kokorat, se yon pòs ki pa bon. E Fed, m panse ke gen lòt bagay ke ou ka di. Ou ka di. Parèt fè yon pòs konsa, m panse ke pòs lan pa bon. M panse ke staff ou petèt ap korije sa pou ou. E ki ap trè bon. Ou se yon aktris, ou gentan depase level ke ou gentan depase a. Poste sa sou IG, m panse ke sa pa bon. Ou pap janm wè Rihanna parèt ap di moun konsa, moun k ap pale de ou sou YouTube yo chache lòt travay. Ou pap janm jwenn okenn lòt moun fè sa nan domèn nan. Ou pap jwenn Bedjine fè l, ou pap jwenn Fatima fè l, ou pap jwenn Ti Joe fè l, ou pap jwenn okenn lòt moun fè l. Men ou menm, lè w parèt sou Instagram ou fè yon pòs konsa pou w ap di konsa moun k ap fè videyo sou ou sou YouTube yo chache lòt travay. Bon, e ou menm? Bon, se YouTube ki ba w manje, se YouTube ki ba w bwè Fed, epi kounye a ou kanpe pou di moun k ap fè videyo sou ou sou YouTube yo kanpe, sispann. Moun pa ka pa pale de ou, ou se yon aktris. Ou se yon aktris, Fednaelle. Kit yo pale de ou byen, kit yo pale de ou mal, yo pale de ou. Yo pale de ou. An? Enben, Blondedine ap moute fè yon pòs konsa, Florence ap moute fè yon pòs konsa. Moun sa yo, yo grandi. M ta swete ke Fednaelle ou grandi. Ou grandi, l ap bon pou ou. Paske sa pa bon. Jan de pòs sa yo, tankou yon aktris tankou w pa ka fè yon pòs konsa. Grandi, l ap bon pou ou. Ok? Deja m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne e chak grenn moun ki pral abòne. M ap di nou mèsi. E n ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou, madam, mesye. Babay, a la pwochèn.